Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade ti videyo sa, mes amours. Mwen fè yon trètman pou nou ki se vazlin avèk zonyon. Medikaman sa yo, yo bon pou plizyè bagay. Yo bon pou moun ki gen mak pitit nan kò yo, men tou yo bon pou cheve. Ann gade ansanm avèk mwen ti resèt sa ke m tap prepare pou nou. Ou koupe zonyon an tikal tikal, ou blende li avèk yon tas dlo. Apre sa, ou mete 3 kiyè vazlin oubyen yon ti bokal vazlin. Ou chofe yon ti dlo tyèd oubyen ou kite l bouyi epi ou mete bòl ki gen medikaman an ladan li. Eskize m pou bri yo, se paske m rete tou pre lari. Epi ou mete bòl ki gen zonyon an avèk vazlin nan, avèk dlo a chita, zonyon an ki fin blende, ou mete li chita nan dlo cho a. Epi w ap vire l, vire l, vire l jiskaske vazlin nan delye nèt, nèt, nèt. Ou pral gade ansanm avèk mwen, w ap wè tout etap ke m fè yo. Mask sa li bon, mask sa li bon. Pa koupe yo gwo pou w pa gate blendè lakay ou a. Li bon pou ou mete l a chak fwa ou pral lave cheve w. Ou mete l, ou mete yon kapichon oubyen ou mete yon bone ou konnen ki p ap sal. Epi ou konnen zonyon an se yon bagay ki gen yon ti sant. So, ou pa t ap ka mete l pou w ap dòmi leve ansanm avèk li. Si gen moun ki fè l konsa, so pa gen pwoblèm, men zonyon an gen yon ti sant pèsonèl, nou mete li chak fwa nou pral lave cheve nou, nou kite l fè 30 jiska 40 minit. Menm si w pa pral fè anyen, menm ou ka kite l fè nenpòt inèdtan nan tèt ou. Nou wè la, nou koule li, nou retire l nan blendè a. Lè w fin byen blende l, ou kite l blende byen fen, ou koule l, ou jete ma a, epi ou pran ti dlo a. Ya. Se konsa, mes amours. Ann gade avè m, gade avè m, nou kapab wè tout etap ke m fè yo. Kòman m fè tout bagay nèt, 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 de A jiska Z. Videyo a pa long timoun, videyo a pa long. So, gade l, pataje l avèk fanmi, zanmi. Ou konnen, yon moun ki renmen cheve, ki renmen bèl cheve, ki ta renmen cheve long, souple, tout sa. Se pwodui natirèl k ap fè l. Menm jan ou wè blan gen cheve long lan, e konsa nou menm tou Ayisyen nou kapab gen cheve long. So, se bon trètman, pran swen cheve w, epi cheve w ap grandi. Mwen menm m te tèt kwòt. Ann swiv avè mwen. Ok, mes amours, so, se pou nou di m, fè kòmantè pou nou di m ke ki videyo nou vle m pote plis, kisa nou ta renmen m pale de li. Epi tou pou m ka konnen, se kòmsi nou pa sou sa, nou pa vle gen cheve, se pa mwen menm. Si m pa gen cheve long, se pa fòt mwen menm, m ba nou tout ti metòd yo. Ou kapab toujou fè metòd sa a, sitou lè w pral lave cheve w. Chak 15 jou, 2 fwa pa mwa, w ap wè, li gen anpil avantaj. Sa e dlo cho a m ap vide, m pral mete l chita ladan l pou m delye li. Fòk dlo a byen cho. Nou wè dlo pa m nan, chalè ap soti ladan l, ok? So, swiv mes amours. Pa bliye kite yon pous anlè pou mwen, ki vle di ke ou te renmen videyo a. Pataje l avèk fanmi, zanmi w. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. Bisous. janm fè enzo paske m pa t konnen anpil followers. Men kounye a m wè nou enterese. Mèsi anpil. Pa bliye voye fanmi nou, zanmi nou vin abòne avèk chanèl la. M renmen nou anpil. Bye bye.